Bonjou, bonswa fanmi m yo. Jodi a la nou vini ansanm avèk yon mechan videyo. M ta swete w prete atansyon avèk tout sa nou gen pou n di nan videyo sa, paske videyo sa jodi a la li trè enpòtan. N ap pale de sa yo rele Apokalips, de dènye liv ki nan Bib la. Nou konprann? Zanmi m, èske je w ouvri? Èske w ap prete atansyon ansanm avèk sa k ap fèt nan mond lan? Èske ou konprann ke se sa k ekri nan Bib la k ap rive la kounye a, ou konprann? Èske w prepare pou moman sa la k ap vin la? Èske w prepare pou tribilasyon? Èske w pare pou boulvèsman k pral gen nan lemonn? Èske w pare, ou konprann mwen, pou sa nèg sa yo pare pou yo fè? Paske, m pral di nou jodi a la menm, m toujou di nou sa deja menm, moman verite yo la, fòk nou tande verite, ou konprann, e fòk mwen tou pale verite yon fason pou n kapab tande verite. Mezanmi, si w ap gade videyo sa la, m ap di w, tout sa w wè k ap fèt nan lemond la kounye a, kòmanse depi isit Ozetazini, nèg yo kòmanse ap boule California, kòmanse ansanm avèk bagay viris sa, kowonaviris, vini ansanm avèk bagay vaksen sa, ou konprann mwen, ansanm avèk yon pakèt black artist sa mouri, ou konprann mwen menm. So, tout bagay sa yo, lè w konekte yo ansanm, li genyen yon ajanda dèyè l. Kisa m vle di lè m pale de ajanda a? Mwen vle pale kòsi m nan menm. Menm moun ki kontwole nou yo, menm moun ki rele tèt yo dyab la, menm moun ki ap try pou yo pran lespri nou san nou, menm moun ki ap bwè san nou yo, menm moun ki bezwen pran sa ki anndan nou an pou yo mare l pou limanite. Kòsi m nan di w, pou yo mare nou pou toutan. And then pou nou pa janm reveye, pou nou pa janm konnen ki kote nou ye. Mezanmi, m jodi a la videyo sa a menn m ap di w, se de sa nou pral pale, de tout sa yo nèt. And then pou ouvri zòrèy ou, pou ouvri je w, pou tande egzakteman menn kisa k ap pase nan mond sa la w ap viv la la ke ou pa janm konnen. Tout sa m ap di yo la a, se pa bagay w ap janm tande nan news, se pa bagay medya ap janm pale, se pa bagay okenn moun ka pale de yo, men mwen menm m chwazi pale de yo, se paske m konnen moman an rive la kounye a menm pou nou vrèman konnen egzakteman menm kisa k ap fèt la kounye a la nan moman, nan tout mond lan, ki plan nèg yo pou yo mare nanm nou. Ou konprann? Pou yo mare lespri nou. And then pou yo fè nou pè, and then pou nou toujou ap travay pou yo, yon fason pou nou pa janm reveye, pou nou pa janm konnen ke Bondye a se nou menm, se nou menm kòsi m nan menm ki sipoze take care moun nou ye a pou nou kapab jwenn plis lapè n ap chache a. Ou konprann? Paske tout strès ou wè nou genyen yo, tout se nan medya yo kreye yo, tout se nan TV, tout se nan radyo nou tande yo. Ou ka imajine yo kòsi m nan tou, si nou pa t janm konekte avèk anyen ditou, nou pa t ap janm bay tèt nou tout pwoblèm sa yo. Enben, jodi a la, zanmi m, videyo sa la, jodi a la, nou pral pale de kisa ki pral rive, n ap pale de 3 bagay, plan dyab la, yon fason kòman, kijan nèg yo pral anchene moun ou wè ki ap dòmi yo, moun ki pa vle chache kote Bondye yo ye, moun ki pa vle konnen egzakteman menm ke Bondye egziste anndan yo, moun ki pa vle tande verite, moun ki gen pwoblèm kòsi m ta di w menm, ansanm avèk sa yo rele verite a. Premye bagay nèg yo ap fè menm se yon vaksen nèg yo ap kreye la kounya, vaksen an se kisa li ye? Lè yo pran vaksen an, vaksen an otomatikman chanje DNA w. Kòman vaksen an chanje DNA w? Vaksen an ap chanje DNA w nan 9 mwa. Anpil nan nou sipoze ouvri zòrèy nou pou n tande sa m pral di an la kounya. Paske se yon bagay ki trè enpòtan, nou tout nou sipoze konnen l. Nou tout tou nou sipoze tande e nou tout nou sipoze chache konprann. Vaksen sa ka la a k ap vin la, se li menm ki pral leve yon gè nan limanite. Paske se pa tout moun k ap asepte pou yo pran vaksen an. Se pa tout moun tou k ap asepte pou gouvènman an annik vini ba yon vaksen pou chanje sistèm yo. Paske moun, egzistans moun ki egziste sou tè a la, kounye a la, se moun ki gen nanm anndan yo, se moun ki gen soul. Soul vle di nanm, nanm vle di espri ki anndan w lan. Mwen menm, moun sa la k ap pale a la. Sa vle di m gen yon nanm anndan m. Nan 10 zan ankò, p ap gen orijinal moun sou tè a ankò. Yo ap fè yon fason pou yo kreye hybrid people, sa vle di half moun, half something else. Sa vle di moun sa yo, ou p ap vin gen soul anndan w, ou p ap konekte ansanm avèk Bondye. Se yo menm k ap gen pouvwa pou yo kontwole jan w panse, jan w pale, ou konprann mwen? yo gen pouvwa pou yo fè l akoz de vaksen an yo pral ba ou a. Ebyen zanmi m, jodi a la mwen di w sa menm, li lè li tan pou reveye je w sou sa k ap rive sou planèt la la, paske sa k ap fèt la la se pa yon jwèt li ye, ou konprann? Se pa yon bagay kòmsi m ta di w nou ka rete konsa menm n ap dòmi sou li. Paske nou pa konnen egzakteman kisa moun sa yo ap regle vre, ou konprann mwen? Paske medya a nou pran an, n ap enjoy li a, nou pa vrèman konnen egzakteman kisa y ap regle dèyè medya a vre, ou konprann? News n ap gade chak jou yo, news yo pa la kòmsi m ta di w menm pou pote lapè pou nou. Yo la pou yo kreye, ou konprann mwen, kòmsi m ta di w lapèrè. Paske depi w pè, e lè sa strès antre sou ou, se lè sa w malad. Ebyen, se la m di nou sa. Ou konn konbyen tan nèg sa yo ap fè travay sa menm? Y ap fè l pou yon pakèt tan, pou jiskaske kòmsi m ta di w nou vin adikte ansanm avèk social media a so much. Men kounye a la n pa ka menm kòmsi m ta di w met telefòn nou atè menm pou yon minit. Mezanmi, dezyèm bagay nou pral pale de sa la kounye a la, ki se sa yo rele 5G a. 5G a se yon enèji ki pral flou sou planèt la, ki gentan ap flou sou planèt la, sa vle di anpil moun pral reveye pou yo wè sa k ap fèt la. E sa fè m di nou, ouvri je nou, chache konnen kisa ki verite. Tande moun k ap pale verite, sispann tande moun k ap pale tenten. Mwen di nou sa, medya yo peye moun nou wè ki chita nan radyo yo, moun nou wè ki chita nan TV yo gwo lajan pou ba yo manti, pou kenbe nou nan menm pozisyon ou wè nou ye jodi a la. Yo pa pale verite nan radyo, yo pa pale verite nan TV. Mond lan bati sou manti. Enben, se moman sa la, moman verite a vini, teknoloji a mennen tout bagay deyò. Ou konprann? Nan tout peyi nan lemond la kounye a men tout bagay yo kòmanse tèt anba. Ou konprann? Se sèl Ayiti m wè moun yo pa konn sa ki verite. Nou believe nan sa moun yo ap pale anba a. Se menm yo menm ki kreye bagay politik yo. Se menm yo menm ki kreye menm tenten yo. Se menm yo menm ki kreye, se yon sistèm pou yo kapab jwenn pou yo pale, and then pou yo fè news, se yo menm. Sa vle di, depi ou wè peyi a ta frèt, nèg yo pap fè kòb. Se rezon sa a menm ki fè w wè peyi a ap fonksyone jan l ap fonksyone a. Nou pa ko janm konn verite a. E sa fè m di nou, verite a se pa sa moun yo ap pale Ayiti a. Verite a se sa tout gouvènman nan lemond ap fè. Ouvri je w pou w wè èske tout bagay nan plas yo. Depi w ka gen konsyans pou w wè, pou w ka rekonèt ke anyen sou tè a pa nan plas li, enben se avèk ou m ap pale, videyo sa se pou ou. Men mezanmi, m ap di w, moman an rive pou kòmanse pale verite a bay moun ou renmen. Menm ke yo vle tande, yo pa vle tande l, paske m di w sa deja, se yon monn ki bati sou manti, depi w ap pale verite, tout moun pral gen pwoblèm. Ebyen zanmi m, mwen di w sa la jodi a la. Dezyèm bagay ki pral rive, se anpil pitit Bondye pral kòmanse reveye sou sa, sou zak limanite, sou zak moun sa yo ap fè. 4 gwo bank sa yo ki kenbe limanite pou kont yo, nan yon sistèm pou yo kontwole, pou yo kontwole lemond. Yo rive la kounya pou yo kreye yon sèl mond gouvènman. Sa vle di yo vle pou yo kreye nou tout pa yon sèl gouvènman. Se yon bagay ki t ap bon si nèg yo se bagay kòsi m ta di w pozitif yo t ap fè, men se pa sa l ye. Se yon fason pou yo kenbe nou ap dòmi pou tout rès tan ki rete yo. Ou konprann? Se sa k fè m di nou nou sipoze reveye sou sa k ap fèt la la kounye a. Radyo, TV p ap janm pale verite paske yo peye yo pou y ap pase menm bagay sa yo, se yon pwogramasyon li ye. Toujou menm konpa yo. Ou konprann? Menm rap kreyòl la, menm sistèm politik la. Ou konprann? Anyen pa janm chanje nan sistèm nan. Se sa k fè m toujou di nou, fòk nou deploge nou. Se sa ki Matrix la. Chak peyi genyen l. Ou konprann mwen? Sa vle di depi w ap prete atansyon ansanm avèk bagay sa yo, ou p ap konn sa k lavi, ou p ap konn sa k Bondye, ou p ap menm konn ki moun ou ye. Ou konprann? Se pwoblèm sa l koz. Enben se sa k ap vin la a kounye a la. Nèg yo ap fè sa w wè m ap pale yo la for so long. Enben kounye a la nou rive la nan yon moman pou verite a pran lari paske n ap viv nan yon mond, manje n ap manje pa bon, dlo n ap bwè pa bon, pafwa menm lè n ap espire a l pa bon, ou konprann mwen? Sa vle di, ankenn kote kounye a la pa safe. Si kounye a la nou poko ka kòmanse poze tèt nou kesyon, sa vle di nou vrèman ap dòmi. Ou konprann? Se sa k fè m di nou, li lè pou nou pou nou ogmante sou konesans nou genyen yo. Paske si w pa ogmante sou konesans ou genyen yo, je w p ap janm ka ouvri pou w wè sa k ap fèt la la a, zanmi. Ou konprann? Epi, twazyèm bagay y ap planifye la a pou yo fini avèk nou nèt, se lè yo rive nan yon pwosès nou pral kòmanse pa gen manje pou moun manje. M di nou sa zanmi m yo, tout sa m ap di yo la se bagay moun ki gen lespri konnen. Sa w wè nan Bib la, nèg yo ap fè l paske se yo ki ekri l, se sou sa y ap travay chak jou, yon fason pou yo montre w ke se yo menm ki gen pouvwa, se yo menm ki ka fè, se yo menm ki ka rele fè. Men yo chwa pou yo ale, yo fè egzakteman menm sa Bondye fè, men yo p ap janm kapab fè sa Bondye fè paske yo pa konn Bondye. Pèsonn p ap janm ka wè Bondye. Bondye se yon bagay ki anndan w. Moun ki anndan w ki pale chak jou a menm, ou janm ka wè l? Ou wè kò a, ou wè machin ki kenbe spirit la, men w pa ka wè l. Ou konprann? Paske se lè w mouri, and then w ap wè egzakteman men sa k ap fèt la la kounya. M toujou di w sa deja men. Sèl fason pou w wè sa k ap fèt la la kounya la, fòk ou espirityèl. Sa vle di fòk ou vrèman se yon moun ki konekte ansanm avèk Bondye. Fòk ou se yon moun ki konekte ansanm avèk moun ou ye a. Ebyen zanmi m, videyo sa la jodi a la, m konnen ke videyo a yon ti jan anpil. Men tout sa w wè k ap rive yo la nan lemonn, li pa de lòt moun ki ap fè l, se moun k ap kontwole yo. Ouvè je w menn pou wè si monn lan ap byen fonksyone. Men sa w wè k ap fèt yo la, se pa bagay Bondye. Bondye pa kreye mal. Bondye pa gen rapò pou l wè ansanm avèk mal. Ou konprann mwen? Se menm gwoup moun sa yo ki rele tèt yo dyab yo, ki mete tèt yo nan yon sistèm pou yo fè limanite pè, pou yo fè limanite rete nan menm sistèm yo ye a la. Nèg yo ap kreye distraksyon, ou konprann mwen? Ide yo, volonte yo se pou yo detwi lemond. Pa gen moun ki ka detwi mond lan. Ou konn pou konbyen tan mond lan la? Ou konn pou konbyen tan menn n ap viv jan w wè n ap viv la? Se sa yo pa janm di nou. Nou vrèman, kòsi m ta di w, kwè pou Bondye fin kreye yon bagay apre sa pou l kraze l pou l fini, men ke l te konnen ke l ap fini? Non! Mond lan p ap janm fini. Kisa w wè? Nou vin la, nou fè pitit, nou repwodui, tout bagay fonksyone menm jan, sa vle di lavi p ap janm fini. Mond lan p ap janm fini. Sa k pral rive la, yo pral pran nanm tout moun ki pa vle reveye, tout moun ki pa vle konekte yo ansanm avèk Bondye, y ap mete yo, kòsi m ta di w, nan yon bwat. Paske depi w fin pran vaksen an, you done. Depi w fin pran vaksen an, ou tou fini. Depi w fin pran vaksen sa la k ap vin la a, ou fini. Zanmi m, mwen di nou sa deja nou. Fòk nou aprann tande bagay nou pa janm tande. Fòk nou prete atansyon tou ansanm avèk yon bagay, yon fason pou konesans nou ka ogmante. Paske wè 3 bagay sa yo m pale la nan videyo a jodi a, vaksen sa la. And then lè tout moun fin reveye pou yo wè egzakteman ki sa k la, and then kounye a la gouvènman an li menm li pral chache pou l pran pouvwa moun ou ye a, panse pou ou, konnen ki moun ou ye, ou konprann mwen? Yo ka panse pou ou, paske lè w fin pran vaksen an, gouvènman menm jan ansanm avèk Lachin la kounye a, ansanm avèk Ostralya, se konsa l fonksyone kounye a la. Nou vrèman bezwen yon bagay konsa, pou yon moun ap panse pou nou menm, pou yon moun konnen egzakteman kisa nou panse. Zanmi m, li lè li tan pou n chache konnen sa k verite. Li lè li tan pou n chache konnen sa k ap vini an. Paske sa k ap vini an e pa yon jwèt. Freedom p ap gen sa ankò. Libète p ap gen sa ankò. Se gouvènman an k ap ba w manje la a kounye a. E sa pral pi mal. Isit Ozetazini moun pa ka plante. Ou konprann mwen? Menm yon bagay ou gen lakay ou, ou pa ka mete yon sin pou fè konnen ke ou gen yon bagay lakay ou pou vann. Non, pa ka fèt. Nèg yo okipe limanite yo pran l pou yo, yon bagay Bondye kreye. Tè a fri, lè w ap espire a fri. Ou konprann mwen? Dlo sipoze fri. Pou jis kounye a nou poko janm ka reveye pou n wè bagay sa yo pa nan plas yo menm. Pou ki rezon k fè nou oblije ap vann tout sa Bondye kreye? Lajan sa yo, ki kote yo ale? Ki moun nou bay yo? Bondye nou bay yo? Li lè li tan menn pou n mete bagay yo bak nan nòmal yo. Ki moun nou panse k ap vin chanje sa pou nou? Nou menm. Bondye gentan anndan nou. Jezi Kris n ap priye a, li pa yon moun menm jan avèk nou, se yon fòs, se yon transfòmasyon ki fèt anndan may ou. Ou sipoze konnen sa k byen ak sa k mal, konsyans ou ogmante. Jezi Kris di, fòk ou fèt, fòk ou mouri, fòk ou reborn, a vle di fòk ou refèt. Se anndan may ou chanjman an fèt. Se pa yon moun k ap vini pou vin ouvri je w, pou vin di w men ki wout pou fè. Se ou menm ki pou sove tèt ou, bay ogmante konesans ki sou ou a. Li ekri nan Bib la. Bondye di, Moun mwen yo manke konesans, lack of knowledge. Se sa sa vle di. Mezanmi, si w ap gade videyo sa la, ansanm avèk anpil atansyon, ansanm avèk anpil lanmou. Sèl fason men nou ka sove nanm ou, se konnen egzakteman men kisa gouvènman an vle fè. Ou konprann? E m di w sa men, li pa twò ta pou reveye pou n ka konprann. Gen yon fason pou chache Bondye, gen yon fason pou reveye tou. Gen yon fason tou pou chache moun ki anndan w lan. Ou konprann? E se rezon sa tou ki fè m fè chanje lide, chanje lavi m, yon fason pou m pale verite, pou m fè nou konnen moman an rive menn pou n reveye moun nou ye a menn. Ou konprann? M pral di nou, chak moun k ap viv sou tè a gen 7 pouvwa anndan yo. Se pa pou san rezon gen 7 jou ki egziste. Ou konprann? Lè nou konnen kisa chakra ye, ou konprann, mo sa si w pa janm chanje l, si w pa janm tande l, ou ka ale kounye a sou Google, ekri chakra, and then w ap wè ke chak moun gen 7 pouvwa anndan yo. And then m panse li lè li tan pou w reveye pouvwa sa yo anndan w pou w ka konnen egzakteman kiyès Bondye ye. And then se lè sa w ap gen pouvwa pou w konnen tout bagay se yon sèl. Bondye se lanmou, Bondye egziste anndan nou tout. Ou konprann? Whatever divizyon sa w wè yo nèg yo kreye nan lemond lan la kounya la, se pa konsa bagay yo te ye. Ou konprann? Repase je w, refè yon kalkil, poze tèt ou kesyon sa, èske mond lan ap byen fonksyone? Ou konprann? Chanje lide nou ap toujou kapab chanje lavi nou. M gen pou m fè yon dezyèm videyo pou m pale toujou de menm bagay yo. M ta swete ou konprann, nou tande videyo a epi nou konprann. Mèsi anpil.